Chanm komès la ann Ayiti jwenn yon antant avèk peyi Panama ankò pou retounen avèk echanj komès la ann Ayiti. Yon òganizasyon ki rele CCHPIC ki te kreye an jiyè 2022, ki rive inogire dimanch 15 janvye 2023 ansanm avèk otorite panameyen yo. Yon vòl ki te sòti dirèkteman nan lakou Panama pou rantre nan lakou Pòtoprens. Aprè inogirasyon an, manm òganizasyon an te tou pwofite okazyon pou rantre nan lakou Panama ansanm avèk otorite panameyen yo. Se te yon echanj ki te konn fèt deja, men sa gen 12 an depi l te kanpe. Kounye a, se libere, ou ka fè demand viza pa w la pou al achte san pwoblèm nan lakou Panama, silvouplè ak kondisyon legal. Toujou daprè manm òganizasyon an, trè byento Ayisyen ap gen posiblite pou voye machandiz o Panama, paske Panameyen yo di yo bezwen pwodui ayisyen yo tou. Fòk lè batiman yo fin debake, kontenè yo pa dwe retounen a vid. Bon bagay aux hommes et femmes d'affaires paske sa ap pemèt nou kreye plis travay pou enpe Ayisyen kapab travay. N ap toujou rete nan peyi Panama pou n fè w konnen, ayè lendi a gen 8 Ayisyen ki jwenn arestasyon yo pandan yo te soti an Repiblik Dominikèn yo t ap tante rantre nan peyi Salvadò. Men fò n fè w konnen 8 Ayisyen sa yo ta 8 fo viza. Daprè sèvis imigrasyon an nan peyi Panama, Ayisyen sa yo dwe retounen nan peyi yo selon ka a. M ap raple mwen, se sa k fè m te di nou nan plizyè videyo, kite peyi Dayiti li t ap bon se vre. Men, pou chak moun ki gen volonte se lè w fin fè 2 a 3 zan ap sanble yon kòb, rete soufri nan yon minit ou lonje l bay yon moun epi pou se sa k rive. Mezanmi, ouvè je nou, se 2023 li ye. Chak jou ou leve nan kabann ou, aprè Bondye, a chak inèdtan ki pase, se laj ou ki ogmante. Se pa lè pou n ap kontinye gaspiye lajan. Antouka, se di. Byen rapid, n ap rive nan peyi Dayiti pou n fè w konnen madi 17 janvye 2023 a, nan nivo ensekirite alimantè k ap fè listwa ann Ayiti, anbasadè Taywann nan ann Ayiti siyen yon akò 8800 tonn diri avèk Mario Nicolo, direktè egzekitif òganizasyon an ki rele Food for the Poor lan. Yo te tou pwofite panche sou agrikilti pou yo kontinye ba nou bourad avèk li. Sa k fè m di sa, se paske yo abitye fè sa. Antouka, felisitasyon. N ap travèse ann Ikrèn pou n fè w konnen, minis enteryè a mouri nan yon elikoptè ki tonbe touprè vil Kyèv. Fòk nou di w se pa sèlman minis lan ki mouri. Adjwen minis lan mouri tou. Misye te genyen 42 zan. Gen yon lòt wo nivo nan ministè la ki te abò aparèy la osi. Gen 22 lòt ki blese e gen 10 timoun ki etène lopital. Men moun sa yo pa t nan aparèy la, moun sa yo se moun ki te atè, se pandan aparèy la tonbe, moun sa yo alimante nan aksidan an. Antouka, se tris pou sa Ikrèn ap pase la nan moman an, epi pou jan de bagay sa yo ap kontinye rive, se di. Kounye a, n ap antre o Meksik, pli presizeman a Tapachula, pou n fè w konnen, lendi 16 janvye 2023, ajan degad meksiken ansanm avèk polis minisipal anpeche plizyè santèn migran rete nan lari a kòm komèsan. Daprè sekretè sèvis piblik la nan Tapachula, li fè konnen fòs sa yo enstale pou anpeche pli ke 250 ayisyen vann dè pwodui kòm chosèt, rad, bagay plastik ak legim, pou yo pa okipe espas piblik la. Toujou daprè otorite lokal yo, yo pral relokalize tout migran ayisyen yo kote ki gen plis ke 100 espas pou yo kapab vann annatandan, epi kreye yon mache pou migran yo pou fonksyone nan lòd ak disiplin. Antouka, y ap fè l, m gentan konnen. Ayisyen nou menm nou pap rete. E de pasaj nou ye. Pandan ke nou la a, n ap tou pwofite okazyon an pou n fè ti bwas nou, men m konnen nou pap rete. Antouka, m ap di yon gran mèsi a chak nan nou k t ap gade videyo sa a. Se la nou mete yon bout ak enfòmasyon an, n ap tande nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.